Many. Men kòman li ye. Tout moun ki vle aprann travay men kòman sa ye. Men kòman bannann nan ye. E se sa nou mande tout moun pou n konprann, pou n itilize eta kòm Ayisyen ki pèmèt ke ou kapab avanse. Nou te kite sa pou nou te kapab fè yon diferans, pou n montre w. Men sa li menm, nou oblije kite l la, nou pa tire plodout ki se bennenn sou li. Ou wè men ni. Nou te kite l pou nou te fè diferans yo, pou nou te kapab montre w. Men sa ki tire a. Ou wè sa, sa a demontre w pandan ke li tire konsa, men ni li demontre w kòmsi se yon jaden ki sekle. Men sa li menm, sa li menm, sa a sekle, sa a pa sekle. Nou wè sa ki sekle a, men ni sa a sekle. Gade nou wè kòman rapid li gentan pran zèb. Men sa ki tire bennenn ki pa sekle a, men ni yo pa menm. N ap jwenn jaden ki sekle a li menm, li pran zèb pi rapid. Paske zèb la lè w sekle li mwen rapid. Epi tou grenn zèb la li menm li deja tonbe atè a, menm kote w sekle li deja pase anba tè. Èske n ap kontwole teknik de travay? Lè ke ou keman yon zèb avèk yon zèb ou sekle yo pa menm. Sa ou sekle a, grenn zèb la deja pase anba tè. Men sa se keman ou keman y lan, ou touye zèb la, yo pa menm. Paske sa w sekle a, grenn zèb la deja pase anba tè, men sa se keman w keman avèk plodout la, li pa pase anba tè. Ebyen, se pandan ke ou fin keman zèb la konsa, kisa w pral fè kounye a, le moman aktyèlman, ou pral pase wou pou chose bouda bannann yo. Èske w tande? W ap pase wou pou chose bouda bannann yo pou ba yo ti tè, epi pou bannann nan kapab pran plis fòs. Pandan sa a li menm, sa a obligasyon, nou te kite l la kòm yon prèv pou nou te kapab wè. Ok, m panse ke tout moun fin wè diferans sekle yo avèk keman yo, yo pa menm. Ebyen, m panse ke tout moun ap santi kòman travay yo kapab mache. Koulye a sa, pandan li konsa, kisa w konnen, paske nou deja fin montre w diferans lan, nou pral keman sa. E lè nou fin keman l, demen, n ap keman l, epi lè nou fin keman l, ou pral wè kòman li pral ye. Apre 5, 6 jou, 8 jou, w ap pral wè. Paske sa li menm, sa gen omwen de 10 jou a 11 jou keman, ki se touye zèb la, ebyen sa li menm, sa gen 11 jou a 12 jou tou, sekle, men yo pa menm wè diferans yo. Lapli ap tonbe, zèb sa a tou pran, men sa a li menm se mouri l ap mouri. Ebyen se konsa tout travay yo ye, n ap swete ou menm k ap gade, pataje, abòne, like videyo a, epi pou n kapab fè plis moun konprann travay yo, pou plis moun kapab abòne e pou plis moun kapab plis aprann travay. Paske nan latè, se sa ki gen nan lavi a, travay se pi bèl bagay yon moun te kapab itilize e se sa ki edikasyon tout moun, tout moun an premyeman pou avanse avèk mwayen ekonomik ou. Paske menm si w t ap travay sou biwo, menm si w t ap travay nan sa w ap travay la, obliga ou fò w manje, manje latè paske tout sa ki fèt nèt, èvè sa k ap fèt se latè ki bay li. Menm si w te wè w te gen yon bon bag nan men w, yon bèl rad, pa gen de bagay ki fè l, yon lwil, pa gen de bagay ki fè l, se latè. Kit se pa wou ou mete nan latè a, kit se pa manchèt ou mete ladan l, men se latè ki bay li. Ebyen, se sa k fè nou di nou, nou pa ka fin nye latè, nou pa ka imilye l, n ap toujou bay tout prezans nou pou n travay e pou n kapab bay pèp la manje avèk tout fanatik nou yo ki vle. E nou swete tout fanatik kouraj dan le Seyè. Ke Bondye kontinye beni nou, ke Bondye pase avèk nou. Ke tout moun k ap gade videyo a, nou swete w kouraj. Pase bòn edisyon, ke Bondye beni w.